E ou menm Limina pran chèvrèt sa. Mwen renmen frit ti bèf. Mesaj la mwen fè yon tchèk. Lè m al kote l, li di m se ou menm menm ki bloke l. M pran telefòn nan nan men l, m debloke l. Ou wè jou ta bloke m ankò, m ap pike w tande. Oh, avan tou kiyès ou ye? Kiyès mwen ye? M se fanm ti bèf. Oh, ok. Antouka, m pa gen anpil bagay m ap di w non, m p ap pale ansanm avè w. M pral kote nèg yo bay pou ti bèf. Sa w te ka di m? Oh, manzè rèd papa, gad sou fanm rèd. Bonswa, sa w ap fè la? Oh, kòman bonswa sa m ap fè la? Ou pa mennaj mwen ankò? Mennaj ou? Lè nan kòm di w bonswa, sa w ap fè la? Antouka, pa gen pwoblèm non. Kozi gen seri de fanm lè moun gen nan men yo, so moun nan dwa toujou mache ansanm ak yo. Ayè di vizite tout kote. Mwen m pa ta pral vizite kote m ta pral jodi a la ansanm avè w non. Se nan mòn nan m ta pral moute. Ou wè anlè a? Nan mòn nan. Kote k gen ti bèy. Wè, gen moun, anpil moun ki konn al poze anlè a la. So m te gade falèz la m wè nan ki wotè l ye, si yon moun lage mennaj mwen anba, se te may osnon pye l k ap kase osnon se la k pou mouri. Ou konprann sa m di w lan? Apre sa m gen pou m, tankou nou gen pou nou pati, pou nou sòti bagay sa yo, m al montre w kèk kote, lopital, mòg, petèt ke ou ka pa konnen. Ou konprann sa m di w lan? E sa k pase menm? Nan tout pawòl yo di la, m p ap rive pi lwen ansanm avè w non. E mwen menm, m kwè se sèl nan simityè m ap ba w vizite dirèk. Ok, brèf, ban m di w. Tande non, avanyè m rankontre ak fanm ou an. Ki fanm sa? Fanm ou an, ou byen konnen, ou pa bezwen mande m ki fanm sa. Fanm ou an. Yo, fanm mwen an, sa k pase menm? Yeah, fanm ou an manke m dega e li menm fè m konnen fò l pike m paske m te bloke l sou telefòn ou an, li menm li wè sa, li debloke tèt. Ou te bloke l, li debloke tèt li, e sa k genyen ankò? Sa k genyen ankò? Kisa m ka di? Ou ba l dwa pou l fè l, li rantre nan telefòn ou, li fè l, lè fini li wè m nan wout, li manke m dega, anyen ankò. Kòman l wè w nan wout li manke w dega? Sa vle di ou pa gen ansanm avè l, so li manke w dega. Lè fini sa k di w m gen yon lòt fi? Kòman sa k di m? Moun nan wè m li rakonte m tout bagay, kòman m fè pa kwè? Li tèlman manke m dega, li di m konsa, si m bloke l ankò, l ap rale kouto sou mwen. Kòman si w bloke l l ap rale kouto sou ou? Enben ban m bloke l, mwen pa mwen menm se Sentoma m ye, pou m wè si l ap pike w vrèman. Kòm se ti bèf m tande w rele, m ap fè w manje zèb wi. Oh!